Mesye, gad yon fanm nan poste avèk mennaj li nan dlo a mesye. M pap kite yo wè m non. Si yo wè m li pap bon pou mwen. M ap poste la, petèt misye ta ale. Imedyatman misye ale, m pral nan bouda manzè. M ap. Menm fò m bon sou fanm sa. Mwen renmen tande m tande. Bon, pou m gen tout tan sa ap koze ak fanm, m pa konn abitye fè tout tan sa ap koze ak fanm non mesye. Mwen menm, mwen menm Vens. Hey! M ap wè si m pap bon sou fanm sa mwen. Ke m pa ta bon mwen menm, m ta pito pase anba tè, m bay pawòl ke fò m bon sou fanm sa. M pap ka rete non. Fò m ale, m gon bagay m al jere. M ta swete ou menm ou tou antre lakay ou. Wi, m ap tou ale. Lè ou fin ale la, w ap antre. Pa ban m manti non, fò w tou antre. Oh bebe, m konn ba w manti deja. M prale. Dakò. M ap tann ou. Pa rete non. Non. Bonswa princess Annie. Oh. Bonswa. Bonswa chouchout, kòman ou ye? Bonswa. Ou wè mwen salye w ankò, sa w konnen k pase. Kè m ki kontan konsa. Paske chak fwa m wè w m santi m an jwa. M santi kè m kontan. Epi tou, sa k fè w bèl konsa menm? Jezi sou kè m, Mari sou kè m. Waw, de jou an jou m wè w ap vin pi bèl, sa k pase? Mèsi. Ou konnen m santi m regrèt anpil. Sa k fè w regrèt anpil? Chak fwa m wè m pa ka gen w nan vi m, m santi sa deranje m. Jodi a fè 2 zan depi m ap pale avè w wi Annie. Men w konnen m gen mennaj. Se vre m konnen. Non sèlman m gen mennaj e trè byento m pral marye. Pou ki rezon ou pa ka admèt sa? Chak fwa m tande w di bagay sa li deranje m. Admèt avèk yon moun ke m renmen. Men fò w admèt ke m gen moun deja. Sa k di w se li menm ki moun pa w la? Oh! Kòman sa? Se jis yon kesyon chouchout. Non, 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 non. W ap mal pale la wi. Mwen pa di w li pa moun pa w la non, mwen di w sa k di w li se moun pa w la. Èske w pa konnen m renmen w? Ok. Li mèt pa moun pa m nan. Èske m pa janm pwouve w ke m renmen w? Sa pa pou ou. Sa pa pou ou. Ou tankou yon anjèl ki sot nan syèl. Wè, ban m di w. Wè chak fwa m kanpe, chak fwa m ap gade w. Wè, mennaj mwen ale. M di mennaj mwen m pral antre anndan lakay mwen. M pap ka ret kanpe la pale avè w, ok? Fò m antre. Epi afè bagay ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m, ou renmen m nan, silvouplè, silvouplè Vens, kite sa. Paske m gen mennaj mwen, ou rekonèt ke m gen mennaj mwen. Vle ou pa m ap gen w nan vi m. Ou mèt fè sa w vle m ap gen w nan vi m kanmenm. Ret gade pou wè. Pa gen kou fè m pa gen w nan vi m. E pa lanmou, e pa lanmou fè moun yo anraje mezanmi. An an. Sa mesye sa di m la? M gen mennaj mwen mesye a di m vle ou pa, l ap avè m kanmenm. Bon ki bagay sa Jezi? Pa moun antrave nan peyi a. Hee! Sa k ap fèt menm? Poze wi. Sa k regle menm? M pa renkontre w menm. Ah, men nèg poze menm. Se ti bagay m te jere lakay la, m fin jere l epi m kanpe la m ap pran ti van menm. Oh, m wè lapli ap degoute menm, lapli ap bay pwoblèm la. Yow, pandan w ap di sa, gen lontan m pa benyen nan lapli, si m wè l tonbe la m p ap kouri. Yow, tande non menm, m sot wè mennaj ou a lòt bò avèk yon nèg wi papa. Yow. Li pa t menm wè m pa ka pa di w sa menm. Bagay serye w ap pale a menm. Wi, m sot wè manzè avèk yon nèg lòt bò a menm, paske pou jan m wè w ap di fason wi. M pa kwè pou l ta fè tenten sou ou non. Yo, e talè a m ap pale avè l epi m di m pral jere yon bagay m ap kite l pou l antre lakay li. Antoulèka, degaje w si w kapab tcheke l ou mèt tcheke l. M fèk Yo, ou pa serye, mèsi menn. Afè ak yon gason epi tout gason. Yo, m la Yo, kenbe la. Ebyen ok. Gad file l, gade, gade l, gade l lòt bò a. Mwen m pa kache di w sa, mwen m te di sa deja. Kèlkeswa jan sa ye pou m kraze sa. M ap kraze sa kanmenm! M ap kraze l plat. M tande l pral marye. E mwen sa fè 2 zan depi m renmen, depi m renmen l, m tande l pral marye. Marye ki bò? M ap kraze sa epi vle ou pa pou m pran manzè. E mwen fò manzè fanm mwen kanmenm. M pa sezi menm. Deplase m pa ka deplase. Sa w fè la toujou? Oh bebe, e pa fòt mwen non. E pa fòt ou kisa? E ale m ta pral ale la wi. Dat m kite w la ale, ale ou ta pral ale? Sou Sa ki la, m santi w. Non, men kote a moun ou te ye la? Ki moun sa? Wi ou te a yon moun. M te a yon moun. Ki moun sa? Ki moun m te ye a? Wi ou te a yon moun, w ap di m, w ap ban m kot moun nan, paske ou fèk di m ou te a yon moun la. Oh, kounye la e a sa moun di w ap fonksyone nan relasyon sa oubyen kòman sa? Non, se pa kesyon de sa moun di. So, m te kite w la, avan m te vire, m te di w fò w antre lakay ou, sa w te di m. Poukisa w ap ban m manti kounye a? Men w vin la ou swe, ou chèch, ou vin anlè konsa cheri, sa ki la? Non, se pa kesyon de... Poukisa w pa pran san w pale avè m pou m esplike w? Se pa kesyon de pran san, si w pa t ap ban m manti, ou t ap tou vire w al lakay ou. Sa k te rete ki fè w pa t al lakay ou la menm? Cheri, ou vle tande? Sa sa ye la? Men non, sa se yon bous gason. Oh. Sa bous sa ap fè atè a la? M pa konn mèt li. Kòman w fè pa konn mèt li a? M pa konn mèt li vre non, cheri. Talè, ou serye ou pa konn mèt li? Sa se yon bous gason li ye. E se si ou ta yon moun la, mwen ta vin ou fè moun nan ale. Kòman m fè moun nan ale a? Kot moun nan? Nou gen pwojè pou nou marye, nou gen anpil pwojè pou nou fè ansanm, sa vle di kounye a ou chwazi twonpe m, pa vre? Hein? M tèlman sezi, paske m pa konnen de kisa w ap pale a. Franchman m pa konn de kisa w ap pale a. Kòman ou pa konn de kisa m ap pale a? Kòman twonpe w kisa cheri? Mwen m konnen e ou sèlman m genyen, poukisa m ap twonpe w la? Ou pran m pou egare? Ok. Ou wè, on sèl moun ki te pase la talè a. E Vince ki pase la talè a la, li pase l salye m, li ale l kòmanse pale, m fè l ale. M pa menm ret fè 2 minit ap pale ansanm avè l. Li fin ale, epi tou, e sa k fè w vin jwenn mwen la? Vince. Ou di m Vince ki te pase? Wi, sèl li menm ki pase la. Pa gen okenn moun ki pase la ankò, sèl li menm ki pase la. Men non, sa se kat Vince. Vwala. Li menm ki lage l. Kòm li sot di konsa l ap kraze relasyon an kanmenm. Li k lage bous la, la pa eksprè, paske mwen menm pa konn bagay konsa, m pa konnen l. E sèl li k te pase devan m nan la. E se daprè sa l di m ki fè w vin jwenn mwen kanpe la toujou, e pa yon lòt moun t ap pale. Fòk ou kwè m cheri. Sa gen la cheri? Vini, pale a madanm ou cheri, sa ki la? Yo, ban m di w, se pandan m kanpe, m ap pran ti van m fin fè sa m te di w la, epi Vince pase, l di m li fèk wè w kanpe a yon nèg la menm. Vince ki vin di w sa? Wi. Pandansetan se li k sot pase kote m nan la, ki mande m pou m kite w pou m pran l lan. Li menm ki di m ke fò l kraze relasyon nou, li menm ki sot ba w tripotay. Pa fè manti sou Vince. Pa fè manti sou Vince. Epi w vin la ou gentan vin ap di m m ap twonpe w, m ap sesi, m ap sela, poutan se Vince ankò k ap bay tripotay. Oh. Ou genlè nan lavi sa ou pa dwe fè zanmi konfyans non. Monchè eskize m, e pa fòt mwen cheri, ou konnen m te di w, m te di w fò w antre lakay ou, ou ret kanpe deyò, e pa fòt mwen, m pa ta ka pa kwè si w te antre lakay ou, tout sa, m pa t ap kwè ladan paske m t ap konnen ke w anndan lakay ou. Ou wè sa w pa vle wè a, e li w ap wè nan boul figi w la tande. Nan di. Oh Mesye Pou sa m fè la pou relasyon sa kraze l pa kraze Aah Yo gen rezon Vle ou pa Lanmou ap toujou triyonfe tande Lanmou pi fò ke tout bagay.